Senyè Jezi, mèsi ba nou privilèj pou nou te kapab pale pou ou. Ke gras ou kapab kouvri nou. Ke sa nou pral fè aswè pa pou glwa pa mwen, men pou glwa pa ou, o non de Jezi. Amèn. Hello, hello. Sonje non mwen, se Nicole. Mwen te vle pale avèk nou aswè a de konvèsyon. Kisa konvèsyon ye? Èske konvèsyon se pale anpil, se fè bri? Non. Konvèsyon se choz trè senp. Si nou kapab wè lè fanm samaritèn nan te rankontre avèk Kris, li pa t pale anpil. E lè ke Kris te di l konsa, si w konnen ki moun ke mwen ye, ou ta mande m yon dlo, m ta ba ou l. E fanm sa a te aksepte pawòl yo, li te aksepte sakrifis lan. E li te kouri al nan tawon nan, al di lòt moun yo ke l rankontre yon nonm ki di l ki moun ke li ye. E nonm sa a, nonm sila sa a se pitit Bondye. E se li menm vrèman ki Mesi a. Paske l konnen tout sa fanm nan te fè, ki te wrong, ki te bon, dadadada. Epi fi an te bay lavi li a Kris. So, sa vle di ke, èske konvèsyon se pale anpil, se fè bri? Non. Konvèsyon se une chose très simple. Se yon relasyon avèk Jezi, aksepte sakrifis li an, epi